Delpé, m te nan ti pale anpil a Roody Delpé. Yo te di w te dèyè bagay sa. Li te di m, li te di m konsa, li te di m pa m salye l. Mwen m pa konn kenbe moun sou kè paske m swete l, m konnen nan moman l ap twomatize de sa k pase an. E pa gen moun ki ta renmen, pa gen moun ki ta renmen yon bagay konsa rive l, rive l. M ap swete l kouraj, anpil fòs. Paske nan lavi, pafwa gen gou dous, pafwa gen gou amè tou. Men, e pa panse w p ap janm bezwen moun nan lavi. W ap toujou bezwen moun. E pa panse tankou w fin rive, ou panse w nan tèt syèl lan, w p ap bezwen moun. Moun ki pi ba, w ap bezwen. Paske w gen dwa fè yon aksidan la, bow. Gen de moun, ou konn wè ti mesye k nan lari yo, ki konn ap siye vit machin yo. Yo konn ap siye vit machin ou, epi moun nan fè timoun nan malonèt, li di, "Trè fwa twal sal ou a nan vit machin mwen." Epi pandansetan li ka rive pi ba, l fè yon aksidan. Epi se yon lòt moun ki gen twal sal la ki siye san pou li nan figi l. E lè sa l p ap menm di anyen, l ap di, e mèsi l ap di. So, e pafwa tou e timoun sa w konn ap rele tou lè w fin tonbe machin nan kraze w pa gen lòt moun. E timoun nan rele. Of course. So, E m twouve pafwa manmzèl yon ti jan kòmsi pa respekte yon, pa respekte moun. Paske mwen menm m son sipèsta. Wi, ou son sipèsta, ou ka di sa. Lè m te sipèsta nan televizyon, ou te konn gade m. Fò w respekte yon sipèsta. Non, ou ka bay djòlè. Ou son sipèsta, bon, ou son sipèsta. Pa panse w tankou ou pi wo ke mwen. But mwen menm m pa kenbe moun sou kè m, m pa bay. M swete l kouraj e pou l jere frap li pran nan vil lan la nan moman. Ebyen, avan w ale, non, fò, men avan w ale, ou di yon bagay talè, fò m pa tande byen. Li te gentan fè yon ti renmen a Roody Delpé, wi. A mennaj Roody Delpé, monchè. Ah, ok. Ah bon? Bon, an Rutshelle, Rutshelle mennaj Roody Delpé. Se yon fawouch nèg ap bay sou gwoup. Ta, ta, ta. Mwen nan bagay kanaval ekip. M pa konnen, epi m wè nèg ap bay fawouch. Epi m monte m di tann mwen, Roody, an. Ou devore moun yo, yon bagay konsa. Nèg ap bay fawouch. Epi l monte, l dedouble sou mwen. Lè yon moun di w pa ba l fawouch, se pa ba l fawouch. M di bon, eskize m, se ti blag m t ap fè, m pa t panse. Paske ou pa, tout moun ap atake w, ap ba w fawouch. Nèg y ap di pawòl ki pi sal, ou pa di anyen, epi se sou mwen ou monte. Sa vle di ou te gen yon pwoblèm pèsonèl avè m. M just di bon, m ret nan wòl mwen, papa. E sa fè Roody Delpé te voye voice. Ap pale yon pakèt pawòl sou mwen. Mwen m pa gen pwoblèm a Roody Delpé tou non brother. Ah Roody di l pa nan pale avè w menm paske ou fè audio simaye, ou fè foto simaye li pa avè w menm. M pa fè audio simaye, pa mwen ki te voye l bay moun. Sa vle di audio simaye paske m gen fanatik. Lè yon atis gen fanatik ou pa betize avè l. Fanatik li ap simaye tout sa w fè ki pa bon. Men yo di se espre w fè wi. Mwen, kisa m fè eksprè a? Ki eksprè m te fè? Paske mank de respè sa ou di bon pa gen pwoblèm, ou lage cha ou gaye wonn nan. E pa mwen menm non k fè sa. Pa mwen menm monchè. Bon depi menm kote lè misye fin fè bagay li an m retire kò m sou gwoup lan. M te delete tèt mwen sou gwoup lan. M pa t nan fè kont avè yo, m pa t, èske w te tande m te gen yon voice ki t ap sikile? Ou pa t menm reponn menm. Haa, m te bay sajès la. Paske nan moman se lè sa ekip sòti, kanaval mwen sòti. Ou panse m pral kòmsi vin fè moun retire spotlight mwen k ap byen, ki t ap byen briye? M pa egare. Yo ap prepare w pou kanaval ou. Ou konprann mwen? M koule, m pa t di anyen. Men kounye a, fanatik ki tande jan misye ap pale de mwen, jan Rutshelle ap pale de mwen, yo fache, yo lage voice yo tout kote, yo lage l men pa mwen menm, m pa konn anyen de bagay sa yo. Ok, ok.